Se nèg Pòtoprens, pou moun ki pa t konnen, ki te anvi konn nèg Pòtoprens, sa se nèg Pòtoprens. Nèg dènye lè a, nou konn bagay yo deja. E, jodi an, pou moun k ap pale, pou moun ki t ap fè kòmantè yo, negatif, pozitif, ki pa dakò avè m yo, dèske m te vin fè yon videyo la a, mwen te di sa fèt an 1805. Moun yo pa dakò. M te di li fèt ak lèt, moun yo pa dakò. Mezanmi vin gade. Vin gade kijan pasyèl la fèt. Nou pa konnen, men m gen yon moun, m gen yon granmoun la k avè m, li pral eklèsi nou pi byen. Nou pral konprann, lè m di nou sa, sa fèt ak lèt la, li pral esplike nou kijan. E m pral prezante nou moun nan wi. Mezanmi, kameramann vin fon gade m wè. Pye pasyèl la. Pye pasyèl la. Nou ka wè men se nan yon rivyè nou ye. Yo te fè l nan yon rivyè paske rivyè a t ap bay pwoblèm nan lè yo te fè l la pou moun ki te ka travèse. Gen moun ki di se pou pote dlo. Non, se pa t pou pote dlo. Sa a se te pou moun pase, paske dlo a t ap bay pwoblèm nan lè sa a. Mezanmi, pye pasrèl la menm, sa tèlman, gen lè e lèt la k kole ladan l konsa, ki fè l byen fèt konsa. Sa a yo fè l a brik. Brik sèlman, brik. Nou konn sa k rele brik la. Nou wè? Sa a, pye sa tèlman byen fèt, menm si dlo a te vini jan l vini, li pa ka fè l anyen, pasrèl la. E m avèk yon gran la a. Yon gran la a, yon gran ki pral esplike nou e kijan l te fè fèt ak lèt, paske n ap poze m kesyon an. Nou di m konsa, e kibò bèf yo te bwè paske pa t gen dlo. Dèske m te di pa gen dlo a, nou pran m, nou joure m, nou di sa nou vle. Jodi a m vin avèk yon papa la, e ki pral esplike nou, nou pral moute anlè wi, nou pral moute anlè pou nou moutre nou anlè a. Ki pral esplike nou kijan l te fè fèt ak lèt. Se sa ki enpòtan pou nou, paske se sa k fè n ap joure m nan. Kijan l te fè fèt ak lèt. E papa bonjou. Kòman w ye gason? Kijan w ye? Nou trè byen. Se nèg Pòtoprens ki te pase la, ki te fè yon videyo pou moun yo. E daprè sa yo te di m, yo di m konsa, pasrèl sa se blan ki te fè l. Èske se vre? Wi, se blan. Se blan ki fè l? Wi. Ok. Men lè blan te fè l la, èske se pou moun pyeton te pase? Se pandan lè moun, lè dlo a vini, moun pa ka janbe l, yo fè li pou moun ka travèse, fè konsa, fè konsa. Ok, trè byen. Lè dlo a vini. Trè byen. Men, gon moun ki di m konsa, nan epòk blan te vini an, pa t gen dlo. Nan reny sa, pa t gen dlo. Trè byen. Se avèk lèt bèf yo te, papa m, gran ansyen, ansyen, ansyen veteran yo, granpapa m, papa m, m pa t konn granpapa m non, men m te konnen papa m di, se lè yo pa pale l, se moun ki bay bèf yo te konn tire pou yo fè l. Ok. Se lèt bèf yo brase, ki fè yo brase mòtye a. Ki fè l. Ki fè l. Wi. Mezanmi, genlè sa k fè l kole konsa. Men, ban m di w, pa t gen dlo. Lèt bèf la. Kote bèf yo te jwenn dlo pou yo bwè? Bon, sepandan, si moun yo sa, se la kesyon de blan ki te vini avèk bèf sa yo, nan reny bèf sa yo, ki te vini, ki te gen dwa fè l tire bèf la, pou l fè mòtye a, paske sa fè sa mwen menm, mwen te minè, se vre, men m konn papa m, granpapa m te konn pale papa m, e menm ki vini k fè l, Ok. ki vini k konn fè l, ki rale bèf ki tire l, ki pou brase mòtye a, ki pou fè l. Sa vle di nan epòk sa pa t gen dlo. Non. Nan epòk sa yo te vini nan moman sechrès, paske rivyè a te konn gen dlo, men rivyè a te vin sèch, Wi. pa t gen dlo. Non. Yo te fè l, se sa gran gran papa w di papa w, epi papa w menm di w sa. Wi. Ok. E nan epòk sa, ok, yo di m konsa li te fèt an 1805. Bon, m pa ka di w nan ki dat li te fèt ak ki dat li pa t fèt. Sa se ansyen yo ki ta pale m nan ki dat li te fèt. Wi, paske gen yon moun, gen yon ansyen ki gen 120 an. Se wè m pa wè l ki fè m pa prezante l, ki gen 120 an. Li di m se papa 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 l ki di l sa fèt an 1805. 1805. M pap di wi, m pap di non. Ok. M di w paske papa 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 m ak papa papa m pa t pale pawòl sa pou m te rive. Paske si l te di l, paske m gen ti memwa, m ta ka sonje l. Ok. Men m pa t konnen nan ki dat li te fèt. Men m leve, m jwenn li la, papa m leve, li wè li. Li wè l la. Wi, li wè li. Sepandan, nan ki dat li te fèt la, m pa ka di wi, m pa ka di non. Ok. Jiskaprezan, li rete solid. Yo pa janm pase, depi lè w konnen w egziste, yo pa janm pase men ladan l. Non, sèl mati pase, pase yon bout. Wi, nou pral moute anlè a. Nou pral moute anlè a, ann ale. Ann ale, papa. Nou pral moute anlè a. Wi, ann ale. Nou pral moute anlè a, ann ale. E se jan nou wè a, nou pral pase pou nou moute anlè a, pou nou wè kote moun yo pase a. Se sa ki enpòtan. Pase, papa, yo di m la te gon pye fidye. La te gon pye fidye. Wi, la. Pye fidye, pye fidye anj gadyen. Hein, yon pye ki fidye ki sa? Anj gadyen. Yon pye fidye anj gadyen. Bagay ansyen yo. Ansyen, ansyen, ansyen. Ok. Men, e moun lakay mwen te konn sèvi ladan. Ok. Men yo di m la, la te konn gen ja, gen moun ki konn wè l. Bon, se pandan aji de tan, mwen menm tout le wè l, pa pilye, pa se mwen menm m pa konn wè l. Ok. An di w, men lèzansyen, yo te ba de moun li, yo pa ka, blan vin gade la, blan gade, blan, blan. Blan vini, yo pa ka pran l. Li wè l, men yo pa ka pran l. Nan tè l desann. Li desann nan tè? Wi. Mezanmi, mezanmi! Ann al gade anlè a. Nan tè l desann. Ann al gade anlè a. Mezanmi, se yon bagay mèveye. Se yon ansyen moniman istorik. Gade tout sa yo, tout fenèt yo, wi. Sa e fenèt yo? Wi, tout e fenèt. Ok, ok, ah, ok, ok. Fenèt, wi. Ou konprann? Ou konprann? Men, sa li di, tout sa yo se fenèt pon an. Men, men, eskize m, m antre anba l. Ou mèt, non, ou mèt antre anba l. Mèt antre anba l? Sa di tout sa, se fenèt pon an. Konprann? Mèt antre anba l. Sa di m santi sa solid, gade pye yo. E, nou pral pase anlè pou n moutre moun yo. Nou pral pase anlè pou n moutre moun yo. Mezanmi, sa se yon ansyen bagay, yon ansyen bagay. Non, sa moun di w. Ki sitiye l nan komin Tòbèk, dezyèm seksyon. Zòn li ye a, zòn li ye a rele Lafrezilyè. Nan tout sa k te fèt la, se sèl li sa a ki konpòtab, men pa don te pran kal ki fè l li chilye. Nan tout sa k te fèt, blan te fè ki te pou nou, e sèl sa nou rete. E sèl sa k rete. Kòm byen pa nou. Wi. Ou tande? Mezanmi, nou rive anlè a. Mezanmi, men kote pou nou pase a, men ni. Men ni, gen moun ki di se pou te, e dlo ki te pase la, pou yo te, pou yo te, e dlo, e ou, e kote yo te fè pou dlo pase. Non, sa se kote moun, pou moun pase. Sa se kote pou moun pase, nou wè, men ni. Men ni, la, se li ki rele pasrèl la. Mezanmi, m te di m ap fè videyo a pou nou moun k ap joure m yo. Men ni. Men ni. La. Men ni, sa se matchou, se pa vre papa? Matchou ki kraze l, ki kraze bout sa. Te gon pye figye la, se pye figye a ki tonbe sou li, ki fè li kase bout sa. Li kase l. Men son, an, sa se yon pye figye, e rès pye figye a k ret la. Ok, mezanmi yo di m la, mezanmi se pa yon bagay piti non. Sa di w konn bagay ansyen zansèt yo. Sa se pa yon bagay piti k la non. Li gen ja. Blan vin dèyè l deja, blan wè l, li fout l antre anba tè. Lè m di w ja, bagay, ou konprann? Ja, sa vle di, bagay yo pa piti la. Tout moun k ap mande m ki di yo ta renmen vin vizite l yo, yo ta renmen vin vizite l yo, e yo ta renmen vin vizite l yo, yo pè pou ensekirite a. M ap mande, e pou komisè Muscadin ka vin vizite l pou moun yo wè gen sekirite nan zòn nan. Depi yo wè komisè Muscadin vin nan yon zòn, so yo konnen sekirite stab. Komisè Muscadin, n ap tann ou pou vin vizite pasrèl sa a. Li enpòtan pou nou, pou moun nan zòn nan, paske nou pèdi touris yo. Blan te konn vin la tanzantan. Blan te konn vin la, ki jan papa? Blan te konn vin la, vin tande, vin gade l. Vin gade l. Lè yo vin gade li, yo vin fè videyo. Nou ka fè yon ti chita, wi. Chita, chita, jan w vle. Mwen fè videyo l al avè li. Sa vle di, èske ou anba a? Èske ou anba a? Ou wè ki kote l ye? Papa! Yo tounen. Yo di m blan te konn vin la vizite l. Wi, fè sa yo vle. Ok, ok. Blan vin la, vin la, vin la, machin yo kite machin yo nan lari a, sa yo kite l la. Ok. Yo vizite ba li, yo fini, yo gade, sa yo vle. Sa yo ka pran, yo pran, epi ale. Wi. Men la yo di m la gen min, la gen yon bagay. Min, kit li gen, kit li pa gen, sa e blan yo ki konnen l, mwen menm m de m pale w, sa mwen menm sa m konnen, m pa konnen li, paske m pa konn ba nou, se anj nou k konn sèvi la. Men yo di m te gen yon moun ki t ap pase la k tonbe anba a. E mwen ki te tonbe anba a. Kisa? Te tonbe anba a. Se ou ki te sot anlè a k tonbe anba a? Wi, la, la pa anba mango. Oh! E sa fè w wè m ap bwate nan senti a. E sa fè kisa? Sa fè w m ap bwate nan senti a wi. Sa fè w m ap bwate. Wotè bagay sa sot anba a ou tonbe? M sot tonbe la, pa anba mango a. Ooh, papa! E mwen ki te tonbe anba. Men m tande bagay sa lontan, m tande yo di m te gon moun ki t ap pase sou sent sa, sou pasrèl sa, ki sot tonbe anba a. E mwen sot tonbe. Ey! Filme anba pou yo wè, filme anba. Ki wotè moun sa soti? ap wè ki wotè moun sa soti pou l tonbe anba, epi w pa mouri papa. Mezanmi! Sa l pa konn fè? Li pa konn manje moun. Li pa konn manje moun? Non. Gen yon nèg ki la, men mouri wi, men e pa sa k tiye l. Ak 2 galon nan men. Li pase osi nan la, menm nan kay mwen la. Fè pye l, bow! M fè l fè m sa, fè m sa. Li fè balon an pa tonbe. Non, dwa. M di monchè, si te konn manje moun ou te mouri. Ou tande? M di monchè a Bondye. Ou tande? Li viv tout la. Li ka manje yon milèt. Ok, ok. Manje bèf. Wi, manje bèf. A di yo konn pase a bèf sou li? Vrè bèf sou li. Men bèf ki bay sou li a, si moun ap neglijan, fò yo redi, redi l pou fè lòt la fòse sou li pou l Ok, ok. Men li pa ba moun okenn fòti. Ok, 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 m dakò. Men lè w te tonbe anba a, te gen dlo? Li te gen dlo, wi. Li te gen dlo. Wi, fò defen an te la. Fò defen kiyès? Papa m. Papa w. Wi. Yo di m papa w se yon ansyen li ye nan zòn nan. Ansyen, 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 wi. Li mouri a laj de 88 an. Ok, ok. Se la l leve, se li menm k leve nou. Ok, ok. An do, pa ko gen toufa ladan. Mezanmi, pa bliye, pasrèl sa konstwi ak lèt. Se sa ki enpòtan, ak lèt. Sa se yon lye istorik li ye. Yo fè m konnen se blan ki te vin a bèf yo. Lè sa a, pa t gen dlo nan zòn nan pou yo te brase mòtye sa. Pa t gen dlo. Mwen, m sonje lè m Pòtoprens, m a laj de 67 an la, lè m Pòtoprens timoun, matant mwen, se gran gran nèg, l ap veye pou al nan travay bonè, lè y ap benyen, pou n al pran ti dlo pou yo miraye kay. Ou tande, pandan y ap benyen, dlo yo benyen an. Tonbe nan rigòl la, n ap pase ti bagay pou nou veso, pou nou mete nan bokit, pou n al mete nan bodoum, pou nou la, pou nou fè miray. Èske nou tande, mezanmi? Kay. Èske nou tande? Sa vle di, sa m konnen. Tèlman pa t gen dlo, wi, ti tak dlo moun al dèyè pou y al benyen an, lè yo kanpe nan douch yo, y ap benyen, epi dlo k ap pase desann nan, se li menm. Pou nou mete nan doum, pou nou miraye. Se li menm y ap veye pou yo pran, pou yo brase mòtye. Lè m di nou pa t gen dlo, sa vle di sa menm, nan epòk li te fèt la. Yo di m nan epòk li te fèt la, se bagay lontan. Bagay lontan. Men te gen dlo nan epòk sa, peyi a te byen. Non, non, pa te ka fè dlo. Mwen menm, m sonje lè m al dèyè lise. Ok. Pou nonm pran yon ti gout dlo dèyè lise. Ou pe pran zikòk. Tande? Ou pe pran zikòk. Fanm ap bat ou, gason ap bat ou. Ay, tèlman pa gen dlo. Pa gen dlo, pa gen dlo. Men, ok, bèf sa yo menm, m ta renmen konn kote yo te bwè. Bon, se pandan bèf sa yo, se blan yo konnen ki sa yo te fè. Wi, sa yo te fè pou yo ba l dlo. Si yo bagay, se pa blan ki te fè l. Ok, ok, ok. Mezanmi, se konsa, se konsa nou wè bagay yo ye. Sa se yon lye istorik. M ta renmen tout moun ki ta renmen vin vizite yo, yo ka rele m nan 37 01 16 41 pou yo, yo ka ekri m tou, 37 01 16 41, pou yo jwenn kote pasrèl sa ye. Sonje m di nou, komisè Muscadin gen pou l vin la. Li gen pou l vin la. Pou l ka asire sekirite nou, pou n ka wè gen sekirite nan zòn nan. Muscadin moun zòn nan li. Muscadin se moun zòn nan? Hein? Muscadin se fanmi w? E vre? Oh, tande, komisè Muscadin, ou pa fanmi w la. M wè tèt nou prèske menm jan vre wi. Tèt nou prèske menm jan Muscadin vre wi, nou dakò? Tèt nou prèske menm jan. On sèl fanmi nou ye ki fèt. Ok, ou tande? Muscadin, ou pa t konn fanmi sa non? Tèt nou fèt menm jan vre. Ok, li konèt ou pa, ou rekonèt Muscadin men Muscadin pa rekonèt ou. Ah, ok. Ok, ok. Mezanmi, tèt yo fèt menm jan vre, mezanmi. Nou konn bagay yo. Mezanmi, se videyo a m te vin fè pou nou. Nou te vin fè videyo a. Pa bliye, men yon gran atis sa wi. Dènye lè komedyen, bon bagay. E m pral moutre nou atis sa.